Ou s on move chwa. Li pran move vwa. Ou s on move chwa. Li pran move vwa. Ou konn fè dyòlè, ou di bon zanmi w ke w avèk manzè pou w ka jis pran plezi w. Zanmi w ba w konsèy, di w non sa pa bon. Gen yon jou k va rive, ou ka mande padon. Ti bare. Oh, fason ou konn fè l pou mwen. Mwen te prèske pèdi tèt mwen. Skrive pe w siyen sou kont bankè m. Wi, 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 wi. Way, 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 yeah. M pa ka konprann èske w fenk sot fon clean up. Nan bote w tèlman, enèji w sou mwen so up. Jan w bouje s on rekò, kapasite w pou chanje pòs. Jan w touche m san efò, m fasilite mwen jwenn bon bò. San fòs w jwenn pwen sansib mwen, pi bon yayat ki nan senti mwen. Detekte l nan pwen mwen lage, metrize m byen jan ou lage. Fason w konn fè l pou mwen, mwen te prèske pèdi tèt mwen. M skrive ba w siyen sou kont bankè. Way, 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 yeah. Oh baba, kou jere m ak yon konpetans. Ou lala, ou ban m li byen ak tanperans. Bo w li santi bon ak yon bèl hanch. Yo m jis santi w konn jere byen manch. An bon pilòt ou jere avyon byen pou m ateri. Ak ou san lòd ou trete aksyon byen pou m ka vini. Jan ou brase sou toto, wololoy li jwenn ak bon po. Jan janm ou sere byen poto. Woy, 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 sa sanble ou nan konplo. Wi, wi, woy. Wi, wi, woy. Fason ou konn fè l pou mwen, mwen te prèske pèdi tèt mwen. Skrive fè w siyen sou kont bankè m, oh. Mwen konvoke w lajistis, vin bay detay sou mòd yaya sa. Senti w genlè pa gen yon grenn vis, pou tèlman l byen jere travay sa. Non, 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 yeah. Non, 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 yeah. Non, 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 yeah. Ti Parenn Music. Ti Parenn Music. Ti Parenn Music. Ti Parenn Music. Ti. Fè m konnen, èske w ouvè? Di m non, m ap pale ansanm avè w, m wè ou pa di m anyen. Chat pran lanmou? Kote w jwenn a manje sa a ou pot ban mwen an la? Sa sa ye, yon manje l ye? E le pire, ou vin avèk yon vè ki sal, ki bò w jwenn dlo sa? M ap pale ansanm avè w. Baby, kalme w. Kòman kalme m nan? W ap mal sèvi m. Ou pa konnen. Baby, kalme w. Pa manyen m. Baby, kalme w. Qu'est-ce qui se passe, ma chérie? Hum? Sa, manman? Steph, ma chérie, sa k pase? Kòman w ye? Ah manmi, fizikman nou anfòm men Kenzo ap ban m anpil pwoblèm nan moman. Sa k pase? Kisa w fè l menm? Ou ka konprann ke tout sa m fè nan kay lan pa bon, manje m pa bon, tout jan ke m ta vle fè Frantzo plezi li pa konprann sa. M menm fè manje talè a la. Roubens vin la m ba l nan manje a. Li wè manje a bon, li felisite m. Men Frantzo wè sa pa ase pou li manmi. M pa konn kisa pou m fè ankò. Tout sa m fè pa bon pou li. Sa fè m lapèn anpil wi manmi. Men sa k pase, èske w fè tout bagay yo jan yo dwe fèt la? Èske ou menm erè a pa sòti lakay pa w tou? Èske w te verifye vre? Èske manje a bon a 100 pou 100? Èske gen yon bagay ki. Paske m panse ke li pa ka rete konsa d'un coup pou l chanje. Èske pa gen yon bagay ou menm ou fè tou ki pa bon? Manmi, pour tout dire, m pa fè Frantzo anyen. Kòmsi, ou ka konprann ke nan ki nivo m renmen l, manmi? M fè tout bagay yo à la lettre. Donk, pran swen sa m ap fè a. Mwen itilize Clorox nan kwizin nan. Paske m renmen l, m pa vle anyen mal rive l. M pa ta vle menm pou l malad paske m konnen mikwòb ka ba l vant fè mal, manmi. Ou se yon enfimyè, ou konn sa m ap di an. Ou konnen pwòpte, se sa ki priyorite pou mwen nan kwizin nan. Vè m ba l dlo an, deranje l. E pa rad sa w t ap vin jwenn mwen la. Li mouye m avè l, manmi. Sa fè m lapèn. Yo, Frantzo! Gen konpè? Top deja valide! Gade yon nèg m pase bò lakay li, m panse m t ap wè l, menn. Atan, pa fout moto atè, papa. E kote, ou fèk pran sa, menn? M fèk pran sa, m fèk dedwane l la, patnè. E vre? Yeah. Men ap pase, bagay yo bèl nan moman. Ah, ki bagay ki bèl la, menn? Nèg ap fè efò. Yo, pandan w ap pale a, menn, m te byen bezwen w, menn. E vre, bon, ou bezwen m, menn. Non. Ou pa janm rele m, menn. Ah, m pa ka rele w, monchè. Telefòn ou toujou nan plan, menn. Wi, menn. Si m raze, m oblije. Konsènan de madanm mwen, menn. Sa k pase a madanm ou, menn? E ou pral vwayaje, menn? Monchè, pa bagay pati non, frè m. Lòt bagay, menn. Monchè, ou konnen madanm mwen pa vle ban m bon tretman anndan kay la ditou, top deja, menn. Ou serye la, Frantzo? Ah, monchè, menn. Pou m di w, frè m. Kòm e di m ap di w, ou pa konnen, frè m. Talè a la, menn. Madanm mwen sot prepare yon manje ban mwen. Yo, manje a pa gou. Nan sa l ap sèvi m manje a tou. Le pire menn, m di l mwen swaf dlo. Li pot dlo ban mwen. Li pot dlo a nan yon goblè ki sal menn. Pot ban mwen menn. Yo, sa pa tretman menn. Talè, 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 Frantzo. Èske se pa madanm sa ou te konn ap esplike m kòman ou te konn ap byen viv ansanm avè l, kòman tout bagay te ok, t ap mache byen pou nou de a? E pa li yon lòt ti fanm akote oubyen bon madanm ou an, Frantzo? Monchè, e fanm nan papa. Monchè, yo toujou di w sa menn. Lè ke w nan relasyon avèk moun nan, gen de bagay ou poko chwazi fè ansanm avè l. Like menn, sa bèl anpil. Men, depi w met bag nan men fanm nan, frè. Se yon pwoblèm. Se yon pwoblèm. Depi w al nan viv nan anndan kay ansanm avè l, bro, se yon pwoblèm. Frantzo, sa w ap di m nan la, e patnè m ou ye, m konprann ou. Men, menn, yo, m twouve sa bizar, menn. Jan w te konn ap esplike m, menn, w ap byen viv a madanm ou, gen bòn vi, menn. M pa kwè kounye a, menn, d'un coup, pou sa ta vin chanje, menn. Èske e pa lòt ti fanm akote w genyen ki pran tèt ou, ki fè w ap fè ti diskisyon sa yo nan kay la, ou te twouve manje. Bon, m di w, menm fanm sa k ap ba w manje sa yo, e pa menm li menm ki te ap ba w manje yo avan, ou pa t toujou pran bon gou. Kounye a ou gentan wè gou a pa bon ankò, fò m di w. Pa di m e lòt ti fanm ou genyen non, papa. E bagay gason a gason. Deja, e patnè m ou ye. Antouka ma chérie, m tande tout sa w di m yo. E pou jan m leve w byen, m konnen ke gen de erè ou pap fè. Men antouka, eseye pale avè l. Kontinye fè le meyè de ou menm. Ou konprann ma chérie? Paske pa gen oken fwaye ou konnen, sa ki fete 35 an e 40 an, ki pa t pase pa la. Donk, kontinye chérie. Ou konprann? Donk, m espere ke sa chanje, sa pa repwodui ankò. Ok chérie. Pwomi manmi, m ap bay le meilleur de moi-même ok. Ok chérie, sois pas triste ok. Dakò manmi. Ok. Bon manmi, m gen ti manje la w pap manje? Non, t'en fais pas ma chérie, m sot lakay la m manje deja wi. Manmi ou pa janm vin la pou manje non manmi. Non m konnen, m manje, jodi dimanch m fè manje chérie. Men antouka se dènye fwa ok, donk pwomi. Lè ou vin la ankò fòk ou manje. Ok, m ap fè w fè yon bon ti tonmtonm ki te bon m konnen mwen menm m ap fè yon bon ti kalalou. Dakò boo, bon fè sa. Ok ma chérie, aprè sa di m non, kòman sa ye pou ou? Non manmi, jan ke m sot di w talè a, fizikman m ok. Ok. Men aprè sa kòman papi ye? Tansyon an pa ba l pwoblèm? Konnen, li amelyore kounye a wi. Donk yon lè fòk ou vin la manmi pou pase yon ti tan ansanm avè m, avèk timoun yo wi. Paske m vrèman santi m sèl nan kay la paske Frantz pa ret nan kay la ditou. Men ou konnen, lekòl lan, mwen ou konnen m al travay. Fot de tan, n ap kreye ti tan. Pa gen pwoblèm non manmi, sa vrèman fè m plezi paske fòk mwen sòti tou. Paske m santi m ap toufe nan kay la gen de pafwa. Men rezon k fè m renmen l, lè m sonje sa k fè m renmen l, kijan ke n te ye oparavan, m ap pran kouraj toujou. Just pou m kontinye epi e m konnen m ap reyisi. Ben wi, m espere sa ma chérie. An pasan, ou trè bèl wi. Mèsi manmi dou. Antouka m ale wi ma chérie, m p ap rete non. Ou konnen jodi dimanch fòk mwen ale pou m al prepare bagay lekòl timoun yo demen si Dye ve. M pwomèt ou n ap wè nan semèn k ap vini an tande ma chérie. Dakò manmi dou damou. M te kontan wè w wi. Mwen menm tou manmi, sa vrèman fè m plezi, remonte moral mwen. Enben ok chérie doudou. E pa mete w deyò. Enben ok chérie. Monchè patnè m ou ye twòp deja, m tap baw tout enfòmasyon menn. M pa m pap twonpe madanm mwen menn, m pap twonpe l menn menn. M pa konn sak pase menn. Paske l te konn fè manje menn. Li te konn byen sèvi m menn, pran swen m nòmal menn. Men kounya menn e de bagay diferan menn. Like, Fanzo banm di w, e sa m te toujou konnen. Ou menm ansanm ak madanm ou nan kay, bon tretman, malgre m pa konn madanm ou, men ou te toujou konn ap esplike m jan w ap byen viv, menn lè w marye ou te envite m, lè w te pral marye ou te envite m, malgre sa menn m te gen yon ijans m pa t ka vin nan maryaj la. Kidonk, jis kounye k vin fè m pa konn kiyès ki madanm ou, men jan w te konn ap di m fanm sa toujou ap byen, yo! Ah menn, m twouve sa bizar wi. Monchè tout deja menm mwen map poze tèt mwen kesyon sa menn chanjman sa k fèt la poukisa kapab tou menn ka gon moun deyò tou m pa konnen sa w panse. Sa ladan l tou, sa ladan l tou. Kòm ou pa gon prèv, ou pa ka fin aksantye sou sa. Ou wè konsèy m ka ba w antanke patnè. Sa enpòtan wi. Pa kòmsi kontinye viv mòd de vi sa w ap viv a fi a menn. Se vre menn m ka konprann gen yon ti bagay ki mal pase men sa pa oblije kòmsi pwolonje pou pi devan bagay yo pral vin pi grav. Mieux vaut ou met tèt ansanm avèk fi a, si gon bagay ki pa mache nou antann nou, nou jere sa olye toutan nou nan diskisyon paske lè w nan kay yon fi toutan gen diskisyon sou diskisyon, jodi a l ka fè w mal oubyen demen w ka fè l yon mal olye sa mieux vaut nou met tèt nou ansanm menn nou gad kòman nou ka amelyore bagay yo. Monchè top deja menn, m tande sa w di m nan menn. Men bro, yow, m pa kwè m ap kapab. Ou konn sa fè, ou konn sa fè m p ap kapab? Paske manzè menn, de jou an jou manzè ap vin, ap vin, ap vin pi, ap vin pi bagay menn ansanm avè m menn. Èske, èske ou pa imajine pandan ti kont sa yo, mwen fè yon ti chita yon kote, fè yon ti reflechi a mòd de vi nou te konn ap mennen oparavan yo, sa w te konn ap esplike m yo Franzo. Antanke patnè menn, m t ap santi m toujou fyè lè m gen yon gason parèy mwen ki vin esplike m mòd de vi l ki toujou gen bòn vi. Olye de sa w ap esplike m la kounye a, se kontrè menn. Sèl konsèy m ka ba w Franzo, jan m sot di w talè a, se met tèt ou ansanm avèk fi a, si gon bagay ki mal pase, aranje l, epi pou n ka viv. Dayè n gentan marye deja, n nan kay. Se moman an pou n gen, pou n fè fwaye n konplè, pou n gen bebe, pou n tout bagay menn. L ap ankò mye menn. Ti diskisyon sa yo p ap mennen n okenn kote menn. Pwochèn fwa menn, m vin avè w menn. M ta renmen ou di m menn tout bagay oke ansanm avèk madanm ou menn. Se t ap yon fyète pou nou tou de antanke gason menn. Monchè mèsi pou konsèy la yo menn map gade sa m ka fè menn. Map gade m wè si m ka mete yo an aplikasyon. Fò w jere sa menn. M espere menn pwochèn fwa m jwenn avè w ou jere sa. Ah patnè m ou ye mwen. Tout bagay sou kontwòl. Enben, man, m pral kite w la, m gon bagay m pral jere pi devan la, man. Pa janm p ap gen bagay w ap jere. Nou chita la, man, n ap pale, man, gad yon solèy rèd deyò a la, man. Non, m te gen pwojè m al anba, monchè Franzo, m pa ka fin ba w tout tan. An, poko, e pa kote m vin la? Se pase w t ap pase? M pase kote w, men pa rete m t ap rete. Kounya m tou wè w la, kounya m tou ba w ti baz la, kounya m ap desann anba, m gon bagay m pral jere, man. Pa chalè non, frè m. Yeah, pa gen danje non. Mèsi pou konsèy yo. Yeah, pa gen danje. N ap pale. Kòm nou di, n ap toujou pale. Yeah. Alèz. Yeah, yeah. God, man. Aye, mare nan vi m la, man. Ki konsèy misye ap ban m la, man? Ay, konsèy radòt, man. Leve sou mwen, ah, leve sou mwen, oh oh. Mwen konprann ou non. Paske m pa ka, menm repoze m pa ka repoze m la tou. Men se pa mari m ou ye? Wi m se mari w men oh. M te di w m bezwen love. Men ale. Wè apre jodi a ban m di w yon bagay. Wè apre jodi a pa janm, pa janm oze fè m sa ankò ok. Wè lè w wè m ap repoze m la kite m repoze. Men ou se mari m. M gen dwa sa. W ap retire l nan men m ou pa? Sa k pase? E pa mari m ou ye? Kijan w ap pale ansanm avè m la tou? Hein? M pa gen dwa pou m di w m ap repoze m? Men. Lè w se, lè ke m se mari w la, m pa gen dwa pou m repoze m tou? M pa di sa. Enben m ap repoze m. Men gon tan ke m ka bezwen love tou. Ban m di w yon bagay, poukisa w pa ka eseye konprann? Yo, m pa nan sans mwen. Si m ap repoze m, ou pa janm nan sans ou avè m non. Pa vin deranje m. Èske w sonje oparavan ou pa t konsa bebe? Kenbe men w lakay ou Steph, ok? Kenbe men w lakay ou. Wè pwochèn fwa w fè m sa, e pa konsa m reyaji, ok? Daddy. Konbyen fwa m di w pa manyen m Steph? Kibò w tande? Ban m di w bagay, kibò w tande? Èske w pa renmen m ankò? Kote moun tande a, pa la w tande? M di w pa manyen m, pa touche m, pale pa touche m, ok? M renmen w wi babe. Pwoblèm, e pwoblèm renmen sa, vire tounen renmen, renmen. Se yon modpas? Ou panse si m pa t renmen w m pa t ap la toujou? Waw, ou retounen avèk bagay sa ankò? Chanje fason trete m nan please. E mwen w te wè la nan demen. M oblije kite w la paske w ap nwi m menn, ou nwi m. Daddy! Yo pa, Steph pa manyen m. Daddy please. Ah, konbyen fwa m di w pa manyen m Steph? Oh, oh, kote w tande menn? Pa manyen m. Daddy ban m kèlke segonn. Sa w gen pou di m? M prese. Lè m rive la pou m pa ret la ankò. Paske m t ap repoze m la, w vin nwi m la. So m gen bagay mwen m pral jere, m pa ka ret la ankò. Sa w pral di m? Tande w? Wi. Ok. Pale m ap tande w pou m ale. Ok. Avan tou, ou konnen ke m renmen w anpil. Ya, m konn sa trè byen. Men èske w konnen tou fason ke w ap aji ansanm avè m nan kay la m pa renmen? Kijan mwen reyaji ansanm avè w di m? Paske m pa renmen aji mal ansanm avè w. Men si m ap dòmi, fòk ou ka konprann ke m ap repoze m. Daddy, oparavan m pa t konsa babe. Ya, m konprann oparavan m pa t konsa. Men, di m, ki chanjman? Di m kisa ki lakay mwen ke w pa renmen? Oparavan, nou pa t konn nan kay ansanm. Ya. Nou te konn ap fè inèdtan nan telefòn. M panse ke imedyatman ke m te vin nan kay ansanm avè w, sa t ap chanje, bebe. Byen di oparavan. Donk, silvouplè, kisa k pase? Èske ou pa renmen m ankò? Kisa m fè? Bon, pou m reponn kesyon w lan, Steph, alò e pa renmen m pa renmen w. Donk, m pa ka konprann ou, m pa ka konprann jan ou vin chanje anpil. Ou toujou, ou toujou sou zen ansanm avè m. Bon, m pa ka konprann, m mèt poze, ou toujou ap chache m. Fò w ka konprann sa yo tou. Men men ou konnen mwen menm, m p ap pran sa yo nan men w, m p ap tolere yo paske m pa renmen kòmsi pou m nan relasyon ansanm avèk yon moun. M pa nan relasyon ansanm avè w, m ap viv ansanm avè w. Ou konprann? Nou nan menm kay, m ap viv ansanm avè w. So w gen yon jan w konpòte w. Èske w konprann sa m di w? Daddy, listen. Si ke w wè m ta stupid nan kay lan oubyen m ta fè yon bagay, m pwomèt ou ke m ap aranje sa. Men se lefèt ke m renmen w, babe. Ah, e toujou konsa wi. Se pale rapid paske lè a lè a lè a ap vole la. Ou wè sa m di w la? Menm tan w pa gen pou mwen ankò. Non, si m gen yon bagay m pral fè. Kisa ki ka pi enpòtan ke mwen? Chè, aranje tout bagay pou konnen an. Tout bagay ke m pral ekri pou m di Steph, m pral ekri tout bagay. Men bebe m vle w konnen ke m se madanm ou. Ou pa ka di m ki kote w prale bebe? M di w m ap sòti men m ap pede nwi men. M Men poko fin pale avè w non bebe. Ou bezwen konn kote m prale? Wi. M pral nan match, ok? Donk match la pi enpòtan ke mwen? Chache konnen. Ou pa ka ret pale ansanm avè m bebe? Manmi, yon ti pale ou pral fè ansanm avè m pou m mete w bèl konsa, manmi. Ah, ou konnen ki bò sa. M ap fè ti efò. Ou bèl anpil wi, manmi. Mèsi, mon chéri. Ok. Enben, manmi, m panse nou a la dispozisyon nou ka pale pou le moman la wi. Byen. Di m non sa k pase menm, kòman sa ye menm? Bon! Anfen, tout bagay anfòm wi, manmi. Men senpleman e Steph, bon, sa m pa konprann li nan kay la. Toujou diskisyon, diskisyon, diskisyon. Bò kote pa m, tout bagay anfòm paske m pa fè Steph anyen. But m ka toujou di w sa, m pa fè l anyen. Se li menm, lè m ap sòti, se yon pwoblèm. Bon, bagay yo, bagay yo danje anpil. Men kounye a, pa janm gen diskisyon ki janm leve pou anyen. Èske pa gon bagay ou fè l, petèt w ap kache tou? Bon! Pou m byen di w manmi, jan ke ou se manman Steph la, konsa tou ou te ka manman m tou. Ben wi. Yeah. Bon. Si toutfwa m avèk Steph, se paske m renmen l. Si toutfwa m kòmsi m pa t gen yon lanmou pou li, m pa t ap janm pran l pou m ap viv nan kay ansanm avè l. Si m viv nan kay ansanm avè l, m chwazi l, se paske m wè avni m ansanm avè l. Ok. M pa gen anyen avèk Steph. Epi tou, m pa fè Steph anyen kòmsi ki pou ta deranje l nonpli. Dimanch pase m te vin la, m vini m frape epi pa gen moun ki reponn mwen. Epi m antre, lè m pouse pòt la, m jwenn Steph nan sal a manje a ap kriye. M mande sa l genyen, li di m se ou menm, tout sa l fè, li fè manje, li ba ou, ou di l ke manje pa gou, poutan m konn Steph se yon bon ti kòdon ble li ye, donk li konn fè manje, donk m pa konn pou ki rezon tout bagay sa yo reprezante. Le pi souvan tou, sa yo konn reprezante, se lè gen ti enfidelite nan koup yo. Èske pa gen sa? Bon, manmi, afè enfidelite sa, e pa, m p ap twonpe Steph ditou. Ay kè m pa pèmèt sa. Afè bay manje Steph ap diw la manmi e manti. Paske m manje manje a, m byen manje manje a. Epi aprè pwoblèm li genyen, se paske m sòti a. Sa vle di m te sipoze manje manje a pou m te ret anndan kay la. Ben ou konnen. Bon, te pwoblèm sa li genyen. Ben ou konnen, kanmenm se te mwen menm tou se fi m ye, m ap toujou bezwen afeksyon mari m. Non, si m di l m ap vini. M panse e pa tout jounen m al fè deyò, m ap antre. Si m gon bagay ke m pral fè, m panse m pral fè l, epi aprè, M panse nan sware a m ap la, m p ap dòmi deyò, m ap vini, epi n ap pale. Non, men. Steph nan manti avè w? Non, m pa kwè l nan manti a paske Steph pa konn bay manman l manti, m ka konprann. Kèt, sa vle di ou vle di mwen k ap ba w manti manman? Non, m pa di sa non, m pa konnen ak non byen kiyès k ap ban m manti men m santi ke. Men se fi sa k ba w manti. Koup nou an gen yon ti fay. Yon ti fay ladan l. Chèche aranje sa avan l two ta. Bon. M panse manmi ou gen eksperyans nan domèn nan. M panse ou ka ban m kèk ti ide. Konsa m panse m ka jere bagay yo. Ebyen, konsèy m te ka ba ou, pale ansanm avè l, mete l nan konfyans. Ou konnen, pa gen koup ki pa sibi ti diskisyon antre yo, toujou gen sa. Ou konprann? Mete l an konfyans, pale avè li, epi ba l enpe de tan. Ou konprann? Men piga gon lòt moun k ap enfliyanse w tou, k ap koz ke sa ale. Si m aprann sa, m pa kache di w, mwen menm mwen p ap janm dakò sa, paske mwen, mwen pa padone enfidelite. Jan m sot di w la manmi, pitit gason w p ap fè jan de bagay sa yo. M klè ansanm avè w. M panse konsèy ou ban m yo m ap mete yo an aplikasyon epi tout bagay se top. Ben, m espere sa. Ebyen ok manmi. Ebyen manmi m ap oblije kite w wi. Ben, m te kontan wè w pase lafwa dènyè m vin la m pa t jwenn ou. Ni mwen tou. Ebyen ok. Epi ti pale nou fè a tou m renmen l tou. Paske sa fè lontan nou pa pale. Ou konnen m ap toujou la pou nou. Ebyen ok manmi. Dakò cheri. M pap kapab ankò non. Pou tout sa m fè, Frantzo pa janm su ancheri sa. M santi m ap toufe nan relasyon sa. M genlè m pap ka rete. M genlè ap bay vag. Bonswa cheri. Bonswa cheri doudou. Kòman w ye? Mwen anfòm wi, ou menm? Kòman w pase jounen an? Trè byen, ou menm? Ok, m la wi, ou konnen m ap fè ti efò bebe. Dakò. Kot pitit fi m, Steph? Bon, ou konnen. M pran nouvèl li, li pa twò byen, pa twò mal. Dakò. E konsènan sa, e poutèt sa m plis bezwen w la, m bezwen pou nou fè yon ti pale konsènan Steph wi. Pale avè m cheri, pale a mari w. Ah. M di w byen bebe. M rann Steve vizit la fwa dènyè a, m pa vrèman konprann sa k ap pase nan koup li menm avèk jenòm nan non, m vrèman pa konprann. Men ban m di w, si jounen jodi a ou wè pitit fi m pa alèz nan yon relasyon, se ou menm ki koz. Depi o debi m pa t janm asepte, se ou menm ki ap chèche rezolisyon antre 2 moun sa yo, mwen menm m pa janm asepte 2 moun sa yo. Ou ka wè jounen jodi an tifi an jis pa byen, li strese. Pa di sa non cheri, pitit la e pitit nou li ye. Si gon bagay ki pa ale byen, se nou menm ki pou jere sa. Paske nou pa ka lage l aladeriv. Kwakilariv, se nou menm ki pou, se nou menm nou paran deja. Ou konprann, se nou ki pou jere yon sètèn sitiyasyon. Si Steve byen, m panse ke nou menm n ap byen tou. Si tout fwa li pa anfòm, donk se nou menm ki p ap anfòm, ou konprann chè. E alò, jèn gason an, tanperaman l m pa renmen l. E pitit fi m nan m depanse anpil pou li, m tyen aske fò l toujou byen. Men piske 2 moun yo majè, y ap jere relasyon yo, men an absans mwen. E kòm si m la, m pa la. Lè w byen gade, jèn gason an, li pèse. Epi, fason l kanpe, m pa renmen l. Imajine w, Steph yon bèl pitit fi ou genyen konsa. E lè m sòti avè l, m santi m fyè, tout moun ap felisite m dèske m gen yon bèl pitit. M pa ka chwazi lage l nan men nenpòt moun. M konprann bebe, m konprann. Men, pou pa ta jije moun nan sou aparans li, sa ka rive li pèse, li, ou konprann, sa ka rive li pèse, li met bonè, gon stil abiman, men li pa fè pèsonaj la, ou konprann. So, m panse ke yo jèn, yo te kapab konstwi avni yo. Èske w sonje lè nou te kòmanse, kòman sa te ye? Donk, paran m pa t asepte relasyon an. Men m te renmen w. Ou te fè prèv de ou menm. Donk, yo pa t, m pa t, m pa t jije sou, m pa t jije w sou aparans ou. Si m ta pral jije sou aparans ou, jodi a nou te gendwa pa konstwi bèl vi sa nou konstwi jodi a. Jodi a nou marye, nou gen pitit ansanm. Nou gen yon bèl, yon bèl vi. Donk, paran m trè fyè de mwen menm, ni de ou menm tou. Donk, nou pa jije jenòm nan de aparans li. Kòmsi. Le fè ke l pèse zòrèy li, li met bonè, donk li gon stil de rad l ap mete, donk sa pa gen anyen pou l wè avèk moun ke l ye a. Ou konprann cheri? Men cheri, paran w pa t janm vle m, se vre, men gon liy m te swiv. W ap imajine w kòmsi lè m rantre lakay ou, epi m te toujou gon prensip, m respekte moun yo, m ret nan limit mwen, w ap wè l diferan a jènòm nan, depi l vini, Gen de bagay l ap fè ki pa fè m byen ditou. Imajine w depi nèg la vini, m deja pa renmen l deja, depi l vini se nan chanm epi bo fi a devan m, yon seri de jès l ap fè k pa lojik. Antouka mwen, m ap kontinye jwe wòl manman m paske yon manman pa janm abandone quoi qu'il arrive, donk mwen toujou, m ap toujou la pou li. Dakò cheri. Ebyen, antouka bebe, ou pral manje? M pral fè sa wi. Nou ale non cheri. Mèsi bebe. Manje tande bebe. Mèsi. I love you. I love you too chouchou. Al gen koze, gad sa k rive m. Yeah, yeah. M pran vakans pou m ka pran plezi, m te desann lakay. S on vye modèl malfini ki konn pran boul ni pay. M desann ak yon bon ti kòb m sot touche nan travay. Pase chache m depi èpòt tou mennen mwen dwat nan Yo, men w vin blofè, man. Dat m ap tann ou la pou al jere m kòb la mwen menm, pou m voye al pran bagay la mwen menm. M tèlman pa gen tan twòp deja, man. E sa k fè? Ah, non, pa gen kesyon tan la, m te gentan di w sa davans. La, m rele w, m pa ka jwenn ou, man. W ap vini ou met telefòn ou. W pa t ap jwenn mwen non. Telefòn mwen gen pwoblèm, man. E sa m ap swiv, man. Mwen m bèdè rele w, man, telefòn nan sone san okenn repons, man. Sa k pase? Ou kite l oubyen ou pa. Li te sou vibrasyon oubyen ou kite l lakay ou? Cha, telefòn nan menm mete nou kote, man, yo. Sa k pase, man? Bon m di w, man, an pasan, malgre nou gen bagay nou pral jere, men ou konnen sijè sa fò m fin konkli l ansanm avè w, e si bagay ki te, ti pwoblèm ki te gen nan kay la, si w te aranje tout bagay. Avanyè la, frè m. Kouche, man. Sot deyò a, man. Fatige, man, bagay sa yo, m kouche lakay mwen, m ap repoze m, man. Man, kote manzè sòti, man, vin moute sou mwen, man. Ap deranje m, man. Men frè m di w, monchè, sa pa ka yon pwoblèm pou ou. Pa vin pran pòz moralis ou la non, zanmi m. Se pa sa, monchè. Bon m di w, si moun nan e madanm ou li ye, gen kèk bagay li fè w, ou oblije aksepte. Sa pa oblije yon pwoblèm li ye. Se kòmsi ou fatige, se vre m ka konprann ou fatige, ou sot travay, sèt, ou fatige. Men moun nan li menm li pa konn sa. Ou ka di, ah cheri, ou konnen m fatige. Ou fon ti, ou pa bezwen kòmsi pral fè sa fè zen, man. Twòp deja, twòp deja. Yo. Nan moman sa, papa, m te tèlman fatige, man. Mwen se repoze a k t ap bon mwen. Yo, li vin deranje, man. Li vin use nan may mwen, man. Li ban m pwoblèm, man. Yo. Non, m pa konseye w pran mòd de vi sa yo. Gwo djèl, wi. Sonje ou te pwomèt mwen, man, ke w ap eseye amelyore tout bagay, bagay yo pa ka vin pi. Yo toujou di pwomèt se dèt vrèman, man. Men, I'm sorry, frè m. Paske m te oblije, m te oblije, m te oblije. M te oblije fè sa, man. Paske m pa t nan sans mwen, man. Kidonk, man, nan ka sa la, jan m wè a la, relasyon an vin kòmsi tèt anba la nèt, man. Relasyon an pa nan ansanm avè m nan, frè. You know who made it. You know who made it. You know who made it. Ban m di w Franzo, wè la ou di yon bagay m retni l. Alèz. Se kòmsi ou pa renmen fanm nan ankò oubyen ou pa gen ide viv ansanm avè l ankò, mieux vaut ou met fen nan relasyon an. Olye nou nan kay la pou n ap viv an yin yang, paske a nenpòt ki lè nou youn ka fè mal sou yon lòt. Sa vle di, eseye mete w nan yon pozisyon swa kòmsi ou rejwenn manzè pou nou viv, ou dimwens ou kraze relasyon an. M pa konseye w kòmsi ret nan kay la pou w ap viv jan de vi sa ansanm avè l menm. Monchè, twòp deja. E mwen menm tou, m pa konseye w kraze relasyon an, paske o debi, jan w te konn ap esplike m menm, ou te konn ap byen pase menm. M pa wè kounye a bagay yo ka diferan konsa menm. Alèz. Epi ou se yon nèg ou fake tou, tout ou ap pale m de relasyon, w ap di m 10 dat, ou pa janm, m pa janm konn madanm ou, m pa konn kote w rete. M pa konprann anyen de ou menm. Ann fon kanpe la twòp deja, ann fon kanpe la ou rive lwen. Kouzen sa ka fèt? Mwen pa konnen kouzen nèg poze menn. Kouzen mò fre, ki bò de pral la menm kouzen? Legliz m prale kouzen. Legliz ah vre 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 m bliye, m bliye jodi a e dimanch. Ou genlè pa legliz ankò kouzen? Nou pa gen tan pase gen bagay ke nap jere e sak fè nou pa legliz. Sa wap fè kouzen ou pa gen tan? Konprann, nou nan lari a konprann nap jere may nou, bagay yo e konsa l ye. Banm di w kouzen, ou ka bliye chimen legliz men men pa janm bliye lapriyè menn. Yeah, se sa, se sa, m konnen, m konnen. Wè lapriyè kouzen, li ka chanje tout bagay menn, li ka chanje vi w menn. Menm pou yon segonn tou, li ka fè w regrèt vi w paske w pa janm met jenou atè menn pou remèsye Bondye menn. Yeah, m konprann, m konprann. Chak maten, wap sòti priye Bondye menn. E sa l ye, e sa l ye. Ou leve wap pran lari a priye Bondye. Menm nan relasyon w tou menn, Priye Bondye menn, men envite Bondye nan relasyon nan menn. M konprann. Ann poze sou sa kouzen, ann poze sou sa. Kouzen e pa sa ki enterese m. Men poukisa m tcheke w la kouzen? M gon ti pwoblèm la, yon ti pwoblèm lajan. M konnen nan fanmi an se ou menm ki gen plis lajan. Ah kouzen. Pase ou konnen depi m tcheke w, m ap jwenn lajan èvèjan. Ah kouzen, w ap fè kidnape m. 2000 dola ameriken m bezwen nan men w. W ap fè kidnape m. Non o. Ah e pa menm ansanm avè w k ap pale kouzen. Kòman kidnape w la? Ah monchè kouzen. Bon kouzen, e pa lajan w pa ta jwenn nan. Men konnen fò w ta tcheke m depi davans. Pou w di ah kouzen, ou konn nimewo telefòn mwen rele m. Di ah kouzen, tèl tèl lè m ap vin kote w wi. Pase lajan m, mwen envesti l nan yon bagay ke m ap fè menm. Èske w konprann? M konprann. Tou lè m la, yon machin m sot achte la menm. Talè w ap vin la w pa wè l? Yeah, an machin nan bay pou l ye. Vwala. Oh, kouzen kilè w ap kite machin sa nan men m? M konnen. Ou wè pandan w gen machin sa, gon patnè k bò lakay la, patnè sa gon fanm. Fanm sa tèlman rèd. M panse si m si m fè w pale ansanm avèk fanm sa kouzen l ap l ap l ap bon wi pase avèk fanm sa kouzen w ap ka jere may ou ansanm avè l pase madanm ou la li li pa entan bagay sa yo, fanm sa yo fanm lari l ye w konprann, w ap ka kraze l alèz. Chak lè w gen bezwen kraze, w konprann, paske madanm ou pa entan. Sa k di madanm ou pa entan kouzen? Oh, ah monchè kouzen, lè m konn vin manje la, èske m konn wè l? M pa konn wè l, bon jodi a m vin la, m pa wè l. Bon, monchè kouzen, ou konnen m legliz menn. Madanm mwen legliz, gen de se de bagay m pa ka fè menn. Bon, e sèl ou k pral legliz la, ou konprann? Ou wè madanm mwen, madanm mwen pap twonpe m menn. E pa paske l renmen m tou. Tande byen, e pa paske l renmen m, e pa paske l respekte tèt li menn. Men, sa fè m renmen madanm mwen, paske madanm mwen gen la crainte de Dieu menn. E se bagay la crainte pou l fè menn. E, jan m wè la tou kouzen. Ou genlè pa renmen travay tou non, ou genlè bay plis lanmou ke. Pa renmen travay kouzen, m pa jwenn travay, pa renmen travay. On ti jèn ki pa renmen travay kouzen, m pa jwenn travay. Paske, ou wè fanm menn, fanm, ou konn kòman fanm fonksyone baz? Jan m di li a, pa pran nan sans bizar. Sa vle di, ankò mye menn, lè yon kòmsi la ou moun. Ok, yon kesyon top deja. Sa w bezwen, sa w bezwen? Ban m di w, ou gen madanm ou se patnè m. Men mwen k patnè w, madanm mwen pa patnè w. Non, kounya la, m kapab si tout fwa yon lè m kwaze l nan lari, ap fè yon lòt bagay, kounya m konn sa se madan Frandzo, m ap voye je sou li pou li tou. Wa konprann? Si tout fwa kòmsi m gon malè ki sou wout rive l, m ka epanye l, m ap jere tout trik sa yo. E se menm jan an nan menm kontèks sa yo la, se avè w sèlman m pale. Li t ap ankò mye tou si m ta konn madanm ou sou menm sijè sa yo, pou m pale, m di l kisa k pase, èske se li k ap ba w move tretman nan kay la, ki fè relasyon an pa, paske m pa ta kòmsi, yo, m pa swete kòmsi pou w gen yon relasyon menn, pou relasyon m te konnen w te genyen an menn pou l pral kraze. E se pa kòmsi bagay dwòl non m ap di w Frandzo. Ann kanpe, ann kanpe sou sijè sa frè m. Ann kanpe sou. Ban m di w. M konprann. Se kòmsi la sa ka touche w. M santi w renmen fanm nan. E pa fanm ou m bezwen Frandzo. Dayè e patnè m ou ye m pa ka janm, pa gen, pa gen, yo te mèt te peye m lajan, m pa ka janm al nan madanm ou Frandzo. Yo te mèt ap ban m yon milyon dola, yo te mèt ap ban m avyon, tout bagay nèt, m pa t ap janm ka al nan madanm ou. Ou deja patnè m deja, ou se frè m, ou se kè m. Tout bagay mwen pou ou, m pa ka pral nan madanm ou, ou t ap twouve sa biza ou menm. Jis nan sans m di w sa menn, se konnen l lan, lefè ke m bezwen konnen l, jis m kapab fè ti a pale ansanm avè l tou, si tout fwa pwoblèm nan e lakay li li ye, gen kèk konsèy m ka pote pou li, jan m ap pot kèk konsèy pou ou a, pou nou antann nou, m pa konseye sesi, ou konnen, yo toujou di bagay yo e konsa yo ye. W ap toujou jwenn yon moun k ap pote de konsèy pou ou, e ou ka wè fason yo ye a tou, ou jwenn moun ki kòmsi pote move konsèy. Pa gen lòt moun ou jwenn k ap fè tèt ou di. Non, m pa konnen menm m pa nan pale avèk. Epi monchè, m pa, antouka menn, jan m di w la menn, e m pa ta swete yon lòt lè m kwaze ansanm avè w tou pou toujou di m menm bagay sa yo. M t ap santi m mye, m t ap santi m yon ti jan plis soulaje si tout fwa yon lòt lè ou wè m, ou di m a men kòman relasyon an vin ye, n kòmanse antann nou, se pi bèl bagay m wè l t ap ye mwen menm. Monchè, de jou an jou menn bagay yo vin pi, pi. Non, fò w eseye, fò w eseye amelyore sa yo menn. Fò w eseye amelyore sa yo menn. Definisyon yon bo gason. Fò ka mennen, fò ka ba medam yo lajan, mennen medam yo fè shopping. Sa k fè m toujou di w kouzen, fò w travay sou tèt ou. Kouzen, e pa pou sa m vin kote w la. M wè ou sòti pou ban m konsèy. On ti lajan m bezwen nan men w la kouzen, si w ap ban mwen l, ban mwen l. Oh, kòman w ap pale avè m la? Ou te ban m travay pou ou? Ah, monchè kouzen, monchè. An pasan kouzen, ou pa gen manje anndan la kouzen? M grangou la, vant lan kòmanse plat nèt. M pa gen manje la, m pa gen manje la. Ah monchè kouzen mwen. Ou konnen ti manje mwen, ti bagay mwen renmen pran. E sak fè mwen renmen Kiyou. Pase lè m al lakay Kiyou, misye toujou kite ti manje mwen. Ou menm, anba redi pou banm yon ti manje la, bagay gade wap plen, wap plen. Pase ou wè lè Kiyou pa manje graten yo, li kite se mwen ki pou manje graten yo. Graten m renmen anpil. Èske ou pa konn di madanm ou kite graten pou ou? Enben pou mwen, madanm mwen kite l pa pou ou. Aka Kiyou, Kiyou pa isi a rete. Manyen travay sou tèt ou. Ah wap fè m wont kouzen monchè. Kouzen ok. Ann kite sa. Banm banm kòb la pou m ka al jere bagay la. Ki lajan sa ou banm travay pou ou? Yow! Wè, ebyen e sak fè nap toujou gen pwoblèm nan. Pase ou pa kwè nan bote eksteryè la frè. Enteryè la konte tou. Enteryè la. Yeah, m konprann wi. Ou konprann? Ou plis, pase ou wè ou menm la madanm mwen bèl vrèman, li gen bèl kò bagay sa yo. Bote eksteryè la se valide. Men bote enteryè la, sa k anndan l lan frè, se de bagay diferan men. E la m vle rive ansanm avè w la menm. Men se vre gen sa yo, men se ou menm pou kòmsi pafwa moun nan li aji pa emosyon. Jalouzi ka fè l fè tout bagay sa yo. Se mete w nan pozisyon menn pou fè ti pale ansanm avè l, mete w kalm ansanm avè l, menm ke l fache, poze w menm. Ou pa konprann. Oh ya, banm di w twòp deja. Mwen menm m pa son nèg kòmsi ki cho deyò a bagay sa. M respekte l anpil bro, ou konprann non. Lè m sot deyò se aktivite mwen regle, se swa m vin kote w oubyen bagay, bon, bagay biznis k ap jere. Ale pou di m, m konnen e patnè m ou ye menn, ou pa ka banm manti. Alèz. Ayiti menn, m pa ba manzè move. Move jan. Move jan, m pa, m gen respè anvè de li menm. Men li menm bro, jan l konpòte l ansanm avè m nan, e de bagay diferan. Men jan m panse bagay yo menn. Manzè bèl vrèman menn. Yo, deyò l bèl menn, men anndan l frè, e de bagay diferan menn. Papa, ann kite sijè sa a, tande papa. Ou pa ka ap mande m pou. Ann kite sijè sa a, ann kite sijè sa a. M konnen w jalou. Depi lontan ou se yon nèg ki jalou. Men m t ap pi konseye w sa w wè m konseye w yo la. E mete, mete, mete w nan an plas pou viv a madanm ou menn. Mèsi pou konsèy la. Yo ban m di w, kibò w pral pran kòb la mwen menn? Nan biwo biwo a oubyen e w ap desann anba lavil nèt? Fò w di moun nan kibò l voye l, èske MoneyGram, èske se. Non monchè, bon, e ri a, ri a, Unitransfert. Ah, ok. Sa vle di, e te sou, m te voye foto kat ou a ba li, menm, li voye tout bagay sou non. Ou pa ka viv nan peyi pyeje sa frè, menm kat ou pèdi papa, se degaje w al pran li frè. Non, m ap jere sa. Ou konnen m pa twò soti, m pa soti. Ou al labank, konbyen kòb w ap, konbyen w ap. Ou konnen m ap jere w. M ap jere w pou byen pase. Jere m nan. Ale, jere mayo, jere mayo. Ok. E, non, e telefòn ou nan men w, ou te kite telefòn ou lakay ou. Enben degaje w ale pou w al jere sa menm, m pral rantre la, m pral fè yon ti kouche la menn. Aprè sa lè m leve, e m panse nan lè m ap leve w ap gentan vini pou w ka vin ban m bagay la. Ah, e pou sa w ap pede rele m lakay la konsa. Wi monchè, bon, m bezwen kòb m razè monchè. Yo, chache kat ou tande papa. Yeah, m ap jere sa menm. Enben, kòm nou dizon frè m. Yeah. Amelyore tout bagay papa, m pa ta swete kontre avè w yon lòt lè pou w vin di m menm bagay sa yo sou relasyon papa. Pase sa yo fò w jere l, e sa k pou fè w gon bon vi baz. Alèz, tout bagay sou kontwòl frè m. Yeah. M pral pran bagay la pou ou men m a fè w konnen. Yeah, pa gen danje cheri. Alèz. Gadon nèg mesye Frandzo mesye. Tout pale w pale nèg la men, nèg la toujou nan yon ing-ang nan relasyon men pandan se tan nèg la konnen gon pakèt malè k ka rive l nan bagay sa men. Chak fwa lè w nan kay ansanm avè yon moun men ou sipoze met tèt ou an plas pou viv byen ansanm avè l. E sa w ap di nèg la, nèg la kòmsi mete l nan pozisyon l pa vle konprann ou. Paske imajine w menn, ou nan kay ansanm avè yon fi w ap ba l move tretman, l ap ba w move tretman. A nenpòt ki lè youn ka fè yon vye zak sou yon lòt menn. Kounya e sa w ap di nèg la kòmsi pou l evite sa, pou li l panse gèlè e zye w gen sou madanm pa w ki bay yon bagay ki vrèman lekontrè. Mwen di m pa menm konn madanm nèg la, m pa di si m pa dat menn. Epi tou si m te konn madanm Frandzo sa k pral leve m met nan madanm Frandzo m pa t ap janm ka fè yon bagay konsa menn. Mesye m al fè yon dòmi tande. Anmègde sante moun a yon sèl sijè menn. Konsa wap wap fèm wont la kouzen ah monchè kouzen e pa mwen pou ta fè sa non avan e la madanm ou bezwen dlo e mwen kal nan dlo pou li wi kounya pou wap fèm wont la kouzen ah monchè pa gen pwoblèm. Ebyen menm sa w fè pou w viv? E sou tenki w viv? Oh Ebyen kouzen sak fè w ka dim sa la e paske jounen jodia la m vin lakay ou M vin mande w ti kòb e sak fè ou ka fè m wont nan nivo sa. Aprè jodi a la m pap vin la. Tou di madanm ou konsa, m pap vin manje la, m pa pral nan dlo pou li ankò. Ou tande? Pa gen pwoblèm. Kouzen m pa gen anyen m ap di w ankò. Misye vin lakay mwen, misye vin manke m dega menn. Kèt, Dede jere misye wi. Kounya m pap ka jwenn dlo non pou m benyen kounya la. Ok, m konn sa m ap fè. M konn sa m ap fè kounya. Lè l vin la kounya, m ap kite lajan nan men madanm mwen pou li. Li pap jwenn mwen ankò non pou l pa derespekte m. Ti parenn music. Ti parenn music. Te ka valide staff la. Vibes la show. Konpa Yayad. Nou lage. Bliye kò sou mwen. Lage kò sou mwen. Keep on whining on me. Slowly whining on me. Keep on whining on me. Slowly whining on me. Yeah. Mwen w ap gade m kò pa kache. Beauty. Pa pè kole m santi dife w cheri. Met men w sou mwen pa ezite non. Chak mouvman cho flow a tranble. Je w nan je pa m pa gen tan pou n pale. Mwen pran w dousman kò n ap konjige. Souf ou ak pa m yo de ka dekrive. Kòman vibe bat nou tou de san rete. Bliye kò w sou mwen. Lage kò w sou mwen. Keep on whining on me. Slowly whining on me. Yeah. Keep on whining on me. Slowly whining on me. Yeah, yeah. Kole sou mwen, pa w ti jwèt tèt. M santi chalè w ann kole tèt frèt. Bab sa li frape tankou kout fwèt. Cho sa tèlman li pike mòde kou gèp. Menm nan men w shawty swiv mwen. Pa ezite fwote ren w sou vibe sa trennen ren w. N ap lage san teke fren. Let's blast the all club 'cause we still in the show. Everybody hands up, let's make it rock and roll. Let's go. Konpa! Check. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm. Ok. An pasan, m pa konn si m deranje w. Pa tèlman. Ok. Bizarman, m anndan lakay la talè a, kounye a m wè w kanpe la, pandan ban mwen Bon, bon ti tan m wè w kanpe kounya m di kèt demwazèl sa gèlè bezwen ijans kounya m te vini m pa konn si se yon pwoblèm ou gen oubyen yon moun nan zòn nan ou te bezwen. Des. E la w rete? Ya, anndan la m rete. Oh, sensèman dezole. A vrè di, m te kanpe la m ap tann yon bestie m. Sa gen yon bon ti tan vrèman. M wè l pa janm vini. M pa t konn si m t ap deranje moun anndan lakay ou konsa. Non, ou pa deranje m non. Sa vle di yon bote tankou w, but li reflete sou mwen anndan, m wè w kanpe pou kò w la kounye a m di kèt bèl demwazèl sa pa oblije kanpe pou kò l, si l ta gen yon mèt ki akonpanye li t ap ankò mye. Vrèman? Ya, e sa fè li di wè lè m vin la m di w m pa konn si m deranje w. An pasan, non pa m se Top Deja e ou menm? Non pa m se Steph. Ok, men m kapab di tou pou la premyè fwa m wè w nan zòn nan, ki kote w abite nan alantou yo la? Ou fèk vini? Poukisa tout kesyon sa yo? Bon, e pa kòmsi sa twò deranje non. M panse se moun ansanm avèk moun, si tout fwa m gen yon bagay mwen vle di w, m ka rapwoche pou m di w li. Vrèman? Ya. M ka konprann ke m deranje w anndan lakay ou an, men li pa t nesesè pou te mande m kote m rete, m te deja pyeje deja. Ya, m konprann, men li nesesè antanke yon anj tankou w, se kòmsi m kwaze w, m ta konn kote w abite, pafwa lè m anvi gade yon bèl imaj, oudimwens m anvi lave zye m, pou m kapab al bò lakay ou, m kapab wè w. Atansyon, anj pa yon bèl bagay, paske li se yon èt a 3 zye, m pa gen 3 zye, ou twonpe. M konprann. E an pasan, m pa konn si sa t ap deranje w si w ta pataje nimewo telefòn ou ansanm avè m. Peyi a pyeje men m pa kwè sa ap yon pwoblèm non. Ok, mèsi davans. Kijan w te di m non w ankò? Steph. Ok, se yon plezi mwen jodi a, lè m ap gade moun ansanm avè w k ap pran ti plezi sa a, donk m pa t atann ansanm avèk sa non. Sa fè m plis plezi bebe. Ok. Premye fwa m te rankontre w la, bizarman m te wè karaktè a yon ti jan dwòl, men m ap gade kounye a ofon li pa t vrèman sa. Donk, èske w pa twouve l nòmal tou pou wè madanm ou yon ti jan strik? Donk, lè konsa, lè konsa, nèg p ap ka rapwoche l. Èske w pa konprann? Waw. Men bebe, poukisa w oblije fè m renmen w konsa? Bon, sa li se yon bagay natirèl lakay mwen, m se yon nèg kòmsi m gen atansyon, yo, m gen cham, tout bagay kòmsi ou te ka bezwen kay yon gason, m gen l lakay mwen. Pafwa, nan lanmou ke m gen pou ou an, m vin pè, kòmsi pou sa k te rive avan pa rive ankò. Paske m soufri anpil. Ya, m ka konprann sa. Yo toujou di ou pa fin kwè nan moun a 100%. Men m pwomèt ou, m ap toujou la pou ou, m ap toujou fè tout sa k posib pou n toujou gen yon relasyon ki soude, san nou youn pa janm kòmsi nan twò gwo kont ansanm avèk lòt. Bebe, sensèman, m pa ka di m kwè nan bèl pwomès ou yo, men sèl sa m konnen m renmen w e m prè pou m ouvè kè m ba ou. Mwen menm tou, ou konnen m renmen w anpil cheri. Men gon bagay ou pa janm di m. Mwen, ti kesyon sa m renmen poze fi anpil, malgre l jan kòmsi parèt komik, ou ka di m poukisa kòmsi m atire w konsa, w oblije renmen m konsa? Lè m gade w, ofon de w, m gade nan zye w, lanmou ke ou ban mwen an, m twouve ke li resipwòk e ou atire m. Donk, men menm espesyalman m pa ka dekri sa k fè m renmen w. Men sèl sa m konnen, lanmou ke m gen pou ou an li pur. Ya, m konprann jiske la, men ou poko abitye vrèman ansanm avè m pou kèk bagay enteryè. Èske ou, daprè ou menm, jan de moun tankou mwen, m ka yon move moun? Malgre ou pa twò konnen m, men daprè imajinasyon w, ou ka just panse, ou di kèt, èske misye se yon bon nèg? Bebe, sa m pral di w lan ka ase biza. Men èske ou konnen whatever sa w ye an m ap sa tou? Donk tèlman kòmsi lanmou ke m gen pou ou m vle pou l. Si m bandi w ap bandi tou? Of course baby. Si m djab w ap djab tou? Yes daddy. Oh! Oh mon Dieu! Donk m pap, apre w m pa kwè ap gen 2. Se dènye eksperyans mwen e m vle viv li ansanm avè w. Yeah, like fason pale menm fè m kwè nan ou. Malgre yo toujou di ou pa sipoze kwè nan fi a 100% men m pwomèt ou a 95% m kwè nan madanm nan se. M renmen w anpil wi. M wè sa nan ou. Ti parenn. Ou rankontre li fè l damou, pasyone de ou toupatou. Avè w l ap reve lavi dous, malgre ou trete l pi mal ke w tout dous. Lanmou l pou ou fè li kenbe, l ap reziste epi l ap kriye. Lanmou avèg avè w li kwense, l ap ensiste kwake l ap pliye. Ou pa vle l men ou pa vle l ale, vle kenbe l tankou opsyon de maltrete li, Fè li pase pou ti jwèt ou chak ou vle jwe. Ou s on move chwa. Li pran move vwa. Ou s on move chwa. Li pran move vwa. Ou konn fè dyòlè, ou di bon zanmi w ke w avèk manzè pou w ka jis pran plezi w. Zanmi w ba w konsèy, di w non sa pa bon. Gen yon jou k va rive, ou ka mande padon. Ou reponn monchè, mwen se mèt beton, mwen se yon bon flannè ki kwè nan jènjan. M avèk ti manzè kòm dezyèm opsyon, paske l s yon bèl fanm ak de bèl bout janm. Ou s on move chwa. Talè ou banm yon ti manje byen bon la, ou gentan al benyen la epi ou vin sou mwen konsa la, wap atire atansyon m anpil wi. Men non dat, fòk m fè rapid, paske chak ti tan m pase avè w presye. Ah, m santi ou genlè renmen sa wi. Anpil bebe. E an pasan menm tou, manje a vrèman bon wi. Kiyès ki montre w fè manje konsa menm? Manmi m. Manmi w. M pa kwè manmi w fò nan nivo sa. Non, tout sa m ap fè li sipoze parèt perfect paske se pou mari m. Men ou genlè t al aprann tou. Genlè ou menm wi bebe, ou konnen w tèlman. Men ou genlè pran san w tou paske mwen ou yo, ou mete tout ti detay, tout ti bagay nèt, natirèl wi. Mèsi bebe. Epi bèl tou men se oh. Se sa chak fwa m wè kè m pa tounen. Bon kote Steph fè la mesye gade tan yon kay gade gade map chache l nan tout kò kay la m pa ka jwenn li menm kay nan frite l ale menm sòti l sòti gade kòman l kite la sal netwaye l pa netwaye la mesye sa ap bay pwoblèm wi. La sal menm kote l ale menm. Gade yon jèn fi mesye. Gade nèg sa met kòm menm. Bon kote l fè la Bondye. Bon kounya la menm pòt devan li li fèmen. Kounya poko se pa nan pòt dèyè a m te pase kijan m tap fè antre anndan kay la. Humm. Monchè se sa se sa bay pwoblèm menm. E mwen di m sa w anvi di m nan. Byen petèt ou ka anvi al nan chanm nan avè m pito, m konnen w se yon ti fi ki cho. Vwala bebe, m anvi pase yon moman ki pi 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 bèl ke sa avè w. Men nou la nou ka toujou pase l. Vrèman? Wi. Yon ti fi sa? Humm m ap fè dèyè a toujou. Oh! Sa pa tonbe deja? Ou pa byen sezi non. Bebe. Ou pa byen sezi. Franzo. Top deja. Banm avanse vin jwenn nou pito tande. Top deja, sa wap fè la? Se mwen k mennen l la. Ayy ou gen kilo pou dim konsa yo k mennen l la? Oh Franzo plug mwen men sa w vin dèyè la men. M lakay mwen men wap dim sam vin dèyè la e lakay mwen. Kòman lakay ou a men? Yo zanmi m e lakay mwen m ye la. Kòman lakay ou a Franzo men? Lakay mwen m ye la, mezanmi. Steph, sa w te konn di m? Kòman sa? Franzo di m li lakay li, ki mòd ekspresyon sa yo? Tap deja sa. Fò m esplike w. Ou sonje ke m te konn ap rakonte w m te fè yon move chwa. Ebyen se de li. Tout pil mizè w wè m te konn ap rakonte w yo, se li ki te konn ap fè m pase yo konsa. Ou pa gen ou pa gen okenn esplikasyon pou bay. Ban m di w, Franzo. Ou te janm renmen m? Ou te janm panse a kisa ke m ka resanti pandan tout grimas ou te konn fè yo? Èske w te konn ap panse a sa? Pa janm ban m tan, toujou sou sòti, manje m fè pa bon, tout jan m vire pa bon. Ou pa t janm ban m enpòtans. E anplis, m menm voye yon zanmi m teste w, ou pase ladan. Ou sonje dènyeman, m t ap esplike w ke m renmen avèk yon jenòm ki rele Frantzou? Wi. Ok. Donk, pou sesi, dènyèman m wè misye ap ban m ti deran, m pa renmen jan l ap fonksyone ansanm avè m nan. E okòmansman, se pa konsa sa te ye. Donk, m ap voye w kote l pou mwen. M ap voye w fè yon misyon, donk, ou pral tante l pou mwen. Ou pral pale ansanm avè l, kòmsi vle renmen ansanm avè l, chame misye, pou m wè si misye ap tonbe nan pyèj la. Èske w ap kapab? Wi, m ap jere w, besti. Mwen konn ki jan besti ye deja. E m konnen w ap ka jere m byen, se poutèt sa ke m pale de sa ansanm avè w. Ou pral kote l, chame misye, pale. Misye se yon moun ki renmen bay boul anpil. Eseye kòmsi fokis sou boul la. Wi, m ap jere sa. Kòmsi pale ansanm avè l, chame, m konnen w kapab, ok? Wi, ou konnen besti deja. Wi, pale plis de sa avèk misye. Epi pou w ap ban m rezilta. Chak sa w fin fè ansanm ak misye, tèks li, voye tout mesaj ban mwen, ban m tout, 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 tout règleman yo nèt. Ok kòkòt? Ok besti. Ou pase nan tès la, paske m pa t janm reprezante anyen pou ou. Tout 3 zan, 5 an relasyon sa yo, pa t janm vo anyen. Ou pa t janm renmen m vre. An? Ou voye teste m? Ban m di w yon bagay. Sa vle di pou pakèt mizè m pase avè w nan relasyon, m fè yon pakèt bann sakrifis pou ou. An se konsa la, se konsa la pou, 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 pou. Ki mizè? Ki sakrifis? Ban m di w yon bagay. An, tout, tout metòd ou te ye ansanm avè m nan kay la. Ki tout metòd? W ap mal ban m manje. M ap mal ban w manje vrèman. Ou pa pran swen m byen. Bon, ou vin rive yon kote, menm respè ou pa gen pou mwen. Ki respè? Ki respè? Jounen jodi a mwen avèk bon zanmi m. Tande, tande. Jounen jodi a mwen ak bon zanmi m ap fè love anndan kay mwen an. Anndan kay mwen an, m redi peye a. Nan kisa w ap rantre tou deja la? M te di l ke m pa gen mennaj. Mwen avè w, nan tèt pa m sa te gentan fini deja. Ou pa ka ap mele ti gason an nan sa w ap di la. Nan kay mwen, nan kay mwen. Nan ki kay? Nan ki kay ou redi peye a? What the fuck? Fanzo, Fanzo, sorry. Mezanmi, fèmen bouch ou menm. Ban m di w, ou te gen sa kòm plan. Tout lè w ban m konsèy nan relasyon m nan, sa vle di e sa k te dèyè tèt ou fè. M te toujou vle konn madanm ou menn, so sa pa t ap janm rive jiske la menn si oparavan m te gentan fè kesyon. Sa vle di ou pa gen anyen pou di l. Steph, fèmen bouch ou tande. Nan lè pou m te fèmen bouch mwen pase, pa fè m bagay konsa. Ou menm tou deja bro, ou te gen sa nan tèt ou pou te fè? Lè w t ap ban m tout konsèy yo bro. Yo, m pa fè anyen bro, m pa t konn anyen menn. Ou wè la, m panse sa w fè a la e dènye fwa w ap fè l. Kisa l fè? Ou gen kilo pou di ou pa fè anyen? Yo, m pa konn anyen nan sa k ap fèt la. Ou jwenn ou anndan lakay mwen avèk madanm mwen kounye a w di ou pa fè anyen. Madanm ou. Pa okipe w tande. Ban m rive sou ou menm. Jan m di w la frè. Se dènye fwa w ap fè sa. M pral tire w baz. Ou pral tire l? Wi, m pral tire l. Kòman w ap tire l la? Bon, menm si w pa poze w, m ap tire w tou menm. Tire l. Ya. Yo, Franzo. Pa sa mete m nan bagay li frè. W ap degaje w ansanm avè l. Yo, ou pa ka fè bagay yo konsa. Sa pou fè m frè, sa pou fè. Yo, Franzo, men, pran ti lòm mwen non, men, gad misye ale, gade kòman nan enbesil, men, e a ta vin safe wi, men. Oh my God. Shit, safe genlè mouri, men.